Sa ka fèt, ou anfòm? Gen yon benefisyè ki manke rate okazyon pou yo fil pou li, paske l pa ka voye foto paspò a bay sponsò k ap fil pou li a pa imèl. Nou konnen se trè fasil, yon moun ki mande w yon foto paspò sou WhatsApp, se annik monte sou WhatsApp, trè rapid ou voye l ba li. Men si moun nan mande w foto paspò oubyen nenpòt dokiman, si yon moun mande w li pou voye l ba li pa imèl, èske w ap kapab? Ebyen, benefisyè sa, sa k fè l pa rate okazyon an, paske l jwenn yon moun, gade yon kote yo peye l, yo oblije peye moun nan pou yo voye foto paspò a bay sponsò k ap fil pou li a pa imèl. Epi yon bagay ki trè senp, rapid, fasil, li te kapab fè ak telefòn li nan men l, trè senp. Men malerezman, li oblije al peye pou yo kapab voye l bay sponsò k ap fil pou li nan pwogram Joe Biden nan pa imèl. Avan n kontinye, m ap poze w kèk ti kesyon. Èske w konn kreye yon imèl? Èske w ka rekipere menm imèl ou a si telefòn ou an ta pèdi oubyen l ta kraze, yo ta vòlò l? Si w pa kapab, ebyen nan kanal la gen videyo pou sa, kòman pou rekipere menm imèl ou si telefòn ou ta pèdi, si l ta kraze, yo ta vòlè l, oubyen kòman pou kreye yon imèl tou. Ann kontinye. Kisa w ap bezwen fè? Se rale telefòn ou pou voye foto oubyen nenpòt dokiman ke w genyen bay yon moun k ap fè yon dosye pou ou. Gen moun se pa sèl dosye Joe Biden nan, gen lòt dosye ou gen dwa gen moun ap fè pou ou. Ou bezwen voye foto paspò a oubyen nenpòt dokiman ba li pa imèl, paske gen moun ki plis itilize imèl, yo pa tèlman itilize WhatsApp. Kisa w ap gen pou w fè? Rale telefòn ou, se rantre la, kote n ap antre la ansanm avèk ou, w ap antre la, nan pati sa la, e lè w fin antre la, ann ale, n ap antre la, tout moun an gen opsyon sa yo telefòn li, se yon M, yo rele Gmail, w ap antre ladan l la ansanm avèk mwen, nou antre la, e imedyatman m fin rantre la, sa se tout imèl mwen yo ki afiche la, menm lè, menm jan lè USCIS ekoute ou, se la imèl yo ap afiche, tout bagay ap afiche. Mentnan kisa nou pral fè la, nou pral voye foto. Nou pral voye yon foto, foto paspò a bay sponsò la oubyen nenpòt lòt moun k ap fè yon dosye pou nou pral voye l. Lè w fin rantre la, kisa w ap gen pou fè? Ou prale la nan escribir, pa la ka an fransè, l ap di w ekri. Nan lang li a, se la ou prale nan ti plim sa la, nou antre la. Epi lè w fin rantre la, ki bò ou prale? W ap antre la. Si w gade la, w ap wè imèl mwen ke gen m pral voye imèl bay moun lan, li tou afiche a imèl ke m ap itilize a. Imèl pou voye foto paspò a oubyen nenpòt dokiman bay moun nan, moun nan ap bezwen voye imèl li ba ou. Imèl moun nan se la w ap rantre. Se nan dezyèm liy sa, dezyèm opsyon sa w ap rantre. Pa egzanp, m ap rantre imèl mwen la. M ap rantre menm imèl sa. Ann konsidere sa imèl moun nan voye ba ou pou voye dokiman yo pou li. Ebyen w ap rantre sou li egzakteman konsa. Lè w fin fè sa, kisa w pral fè? Ou pral anlè a la. E m kwè WhatsApp gen ti imaj sa tou, lè w ap voye yon bagay ba yon moun, w ap antre la, w ap klike la. E lè w fin klike la, w ap klike sou opsyon sa ki di anexar archivo. Oubyen an fransè, l ap parèt an fransè, ou rantre la. Epi lè w fin rantre la, se la w pral gen pou chwazi dokiman w ap voye yo. Ki dokiman m pral chwazi la mwen menm? Ou ka chwazi dokiman w vle. Mentnan, dokiman m lan, m ap chwazi nan galri. M ap klike la sou galri. E lè m fin rantre sou galri, se la tout foto m yo parèt sou galri. Kote foto m lan ye a, m pral chwazi l, m kapab voye l bay moun nan. Pa egzanp, foto m lan se la li ye, m rantre la, m ka chwazi foto a. Pa egzanp, se foto sa m pral voye. Ann konsidere sa se foto paspò oubyen nenpòt dokiman ke m ta genyen. Se li menm m ap chwazi. M chwazi foto m lan la, e m pou klike sou opsyon anlè a la. M klike sou opsyon anlè a la, paw, epi imedyatman foto m lan vin afiche la pou m ka voye l bay moun nan, sponsò, kèlkeswa moun m ap voye l bay la. Epi kisa m fè ankò, lè m fini m klike sou ti flèch sa, epi m fè sa, m voye foto m lan pa imèl bay sponsò k ap fè l pou mwen, bay nenpòt lòt moun k ap jere yon dosye pou mwen. Sa se sou menm imèl mwen m voye l ankò la, w ap wè l parèt la. Sa se foto a ki rantre la. Imèl moun nan ba w a, se konsa l ap rantre sou li, e moun nan ap annik telechaje l otomatikman la, epi l ap genyen foto paspò oubyen nenpòt dokiman. Se trè senp, se konsa w voye foto bay moun, dokiman, nenpòt lòt bagay ke w ap fè pa imèl. Ou wè se trè senp, rapid e fasil. Nou fini la, si w aprann yon bagay, pataje l avèk yon zanmi w, yon pwòch ou. Li menm li kapab konnen enfòmasyon sa yo, konnen kòman pou l voye yon foto pa imèl, yon dokiman pa imèl, bay nenpòt moun k ap jere yon dosye pou li. N ap kwaze nan yon lòt videyo. Tchaw!